Dayè y ap vini. Sista! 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 Sista, men moun nan! Cheri, ou renmen m depi, m pap ba w manti. Menm ke m konnen m pa gen mwayen pou m jere w jan pou m ta jere w la, depi lè w ansanm avè m nan, m santi m rich. Gade cheri, m pa konn, m pa ka imajine lavi m san ou, m pa konn sa pou m di ankò. Sista! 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 Oh, eskize, mwen se madam Alex. Mwen se Jeffy. Ou wè gwo pou de vini cheri, cheri. Ou pral papa bebe. Ou pral papa. Oh, e bon pa kontan. Oh cheri, e bon pa kontan. Oh cheri, pou m jete timoun nan. M prèt pou m mouri. M pa kontan ankò. Se mwen kontan. Dakò, nou ka antre souple. Ok, JP, ou ka chita. Dakò, madam. Ok, mwen se madam Alex. Jan m sot di w la, mari m pa la kounye a, e sa k fè ou pa wè l, l al travay. Bon, m pou m swete w lè w retounen ankò w ap wè l. E anplis tou, m ta renmen w pale m de ou. Bon, globalman, madam Alex, mwen se JP. So, m p ap viv Ayiti, ou konprann? Mwen se yon avyatè. But, mwen, an menm tan, m se yon kaptenn batiman. Fò m vin Ayiti la pou m vin jere kèk bagay. Epi m kwè m te kwaze sista w. But m renmen sista w. E m renmen l, m gen yon lanmou pwisan pou sista w, epi li te di m se pou l avè m fòk mwen pase kote w, konprann pou n fè ti pale, se sa k fè w wè m la jodi a. Ou si de sa w di a? Wi. Ou pa gen madanm kote w konn ale nan lòt peyi yo, ou pa gen pitit? Mwen sèl cheri. Wi m sèl. Sèl. Ou mèt kwè m. Ok, e jenès ou kòman sa te ye? Lè w te jèn? Ah ou konnen nèg te lekòl, nèg t ap fè yon seri de bagay, nèg t ap prepare avni nou. Ebyen madam Alex, m p ap tèlman rete non, ou konnen m gen de bagay pou m al jere la, m oblije ale wi madam Alex. M kontan wè w anpil wi. Ok. Pwochèn fwa, pwochèn fwa m espere tout bagay ap kòrèk. Dakò. Mwen mete l la wi sista. Ok, lè l fini vin jwenn mwen. Dakò. Ki moun misye ye la? JP. Sa JP fè m pase nan jenès mwen, li rann mwen pa ka viv byen jounen jodi an. Epi misye mennen la, relasyon sa p ap egziste. Oh, oh li se aviyatè. Oh l pa t regle anyen nan jenès li. E sa l fè? E sou may sa l vini? Kòmsi l pa sonje m? An, pou l ta renmen a sè m nan, e sou fyèl mwen l ap pase. M ap tann misye sa wi, li menm, pa dat la l mete l deyò la. Sista. Oh, pou dat ou ale la misye? Ki pou dat m ale la sista? Se pa kounye a mwen mete JP deyò. Oh. Epi kote w konn ak JP sa menm? M pa di se lè m ta pral kot zanmi m nan m te kwaze ansanm avèk li. Mwen m pa vle l non, m pa vle l pou ou. Kòman fè w pa vle l la sista? Paske m pa vle l. M pa vle l pou ou, w ap degaje w pou chache renmen yon lòt moun. Men pa JP. Kòman sa ou annik wè jennonm nan gentan pa vle l? Pou ki rezon? Sa l fè w? E ou pa gen kesyon sa pou poze m. M di w m pa vle l, m pa vle l epi se fini. Kounya m di tifi a m pa vle JP a, kounya l ap vin mande m poukisa. Hey, li poko konnen m non. Mwen m di l m pa vle relasyon sa. Cheri, kote w ap mennen m la? Kote n ale? Yon sipriz pou ou, cheri. Yon sipriz, sipriz kisa? Vire pi pre. Yon sipriz. Mare je w, piga w demare l, piga w fè koken. Ou tande? Arete. Èske ou tande? Yon bèl sipriz, cheri. Wi, bebe. Leve pye w, leve pye w. Kanpe la, kanpe la. Cheri, poutèt sa. Kanpe la, kanpe la. Sipriz. Oh, cheri. Yon bèl kado. Wi, tout sa. Tout pou ou, cheri, tout pou ou. Kounye a, cheri, n ap kite lòt kay la. M pral dòmi isi sèlman la. Oh, cheri. Oh, m kontan, renmen. Ou kontan, cheri? Wi. M alèz kò nou, cheri. Chita, chita. Ou renmen kay la, cheri? Oh, m kite renmen dèyè. Cheri. M gen bèl sipriz sa pou dat sa w pa fè m non bebe. Ou renmen kay la cheri? Oh m renmen l anpil bebe. Cheri m kontan w renmen kay la cheri. Paske jan w renmen kay la, se konsa pou w ta ban m yon bèl bebe cheri. Ah cheri pa pale de bagay sa pou kounya la, fè bèl sipriz sa. Ah bon ok cheri, m pap ka rete non, m pral fè yon bagay nan chanm. Cheri m pral avè w tou. M ale. Manman vye kote m pa menm renmen menm. Kounya JP pa vle m wè l e map wè JP kanmenm. Oh Missy, sa w fè la? M te Oh, kòman w pale avè m la? W kale m. Pa referans. M te byen bezwen wi. Oh, m pale avè w sèm. Sa w pral di avè m? Ou deja mennen m yon kote deja m pa renmen kò m. Sa w gen w pa renmen l lan? E pa fòt ou non, ou twò byen. Si lè manman m te mouri an m te kite w nan lari ou pa t ap pale konsa. E nan atè ou ta pral dòmi, ou pa t ap manje pat. Enben ou pa t ap gen chwa non. W ap vin di w pa renmen l. Men finalman poukisa w kite premye kay la? Ou pa gen kesyon sa pou poze m non, e ou ki t ap peye l. Ou mennen m la m p ap ka wè JP kounya w vini. Ki afè JP w ap pale la? M pa di w kraze relasyon sa? Kòman pou m kraze l la? Ou tande m di w kraze l w ap di kòman pou m kraze l la. M ka kraze l vre, lè w di m poukisa m ap kraze l. Ebyen w ap kale m, pa fòt ou non. Ban m deplase kote la paske m ka rache figi w la. Li mennen m yon kote, kounye a l ap vin pale m o pou m kraze relasyon. Li poko di m poukisa. M p ap kraze l lè l di m poukisa. Si l posib m ap kraze l. Men pou tifi a opoze relasyon an poukisa la m pa konnen. Kèt mesye. Shit, jan m wè a la, m te bezwen fanm nan pou m te fè yon pase men shit. M wè m damou fanm nan, m wè m vin renmen fanm sa pou tout bon. Kèt, m genlè pap ka kite fanm sa non, m renmen l twòp men. Shit. Mesye. Dayou pitit, kòman w ye? Anfòm wi cheri. Hey, epa m pa janm pran nouvèl ou, w ale lòt bò ou pa janm tounen. Ah, m la. Hey, sa k mennen w nan rantre sa la? Ah, devan, pi devan la m rete wi. Oh, ebyen e ka yon zanmi m sot la wi, m pa janm koze ansanm avè w, ou fèk antre Ayiti? Wi, m fèk antre. Hey, pitit, tèlman gen koze pou m ba ou, jodi a, jounen an twò piti pou m ta di w. E Stegy k te la kòm sipò m, Stegy pati. An palan de sa, kot Stegy ye? L ale wi, l ale, li di m konsa travay li pa ba l tan, e sa k fè l pa janm vin an Ayiti. Men pitit, m tèlman gen koze pou ou. Sonje ti renmen m te genyen an wi, JP. Wi. M ap ba w brèf paske m p ap ka rete twòp paske m kite Alex lakay la. M te di m p ap rete. Kounye a ou kwè JP a sè m nan m wè l renmen Misty. M tèlman sezi e m ap fè tout mwayen posib mwen pou m kraze relasyon sa. Men sa w fè menm? M poko konnen, e sa k fè m bezwen yon moun pou ede m epi pou ban m bon konsèy pou m ka kraze relasyon sa. Paske relasyon sa pa ka egziste. Wi, l ap bon wi, l ap bon vre wi. Men kisa w ap ede m fè? Kisa m dwe fè? Kraze sa! Se, m pa konn sa m fè. Stedji t ap ede m, Stedji li rete konsa. Depi lè m pa wè Stedji, m pa wè w, m sèl pitit. M byen kontan wè w. Oh, ni mwen tou wi cheri. Byen cheri, m ap vini ou di m e pa twò lwen. Chak jou m nan rantre a, m ap vini pou m ka, pou ka fin ban m rès konsèy. Ok Dayou, m kontan wè w wi. Kòm e nan rantre w rantre, m toujou la, m ap vin kote w. Ok cheri. Dakò. Mezanmi, hey, sa Misty panse menm? Kounya la, m chanje kay l ap vin di m oh, kay la pa bon, oh l p ap wè JP. Kòmsi Alex te konnen wi. Bon, si Alex pa t fè m sipriz sa, m t ap di l sa. Paske m pa vle relasyon sa menm. Relasyon sa p ap egziste toutotan m an vi. An pasan, fò m degaje m jwenn yon fi wi, m voye sou do JP. Paske e vakabon l ye. E vakabon l ye. M konnen l ap pran. Fò m pran lari a wi. Oh, Misty, kote w pral la? Sa w bezwen konnen? Oh, Misty sa kòmanse twòp pou mwen wi. Wè, siman e kot JP sa l pral la. M pral swiv li, m ap fè l kite. Chè mesye, dat sa kot Misty mesye? Chè m anvi wè Misty menm, m anvi wè Misty menm, li te konnen l ap vin wè m jodi an menm. E li te di m konsa se menm kote n te kwaze a pou nou wè. E konsa Misty ye gade, gade. Kounya kiyès li pral rankontre la? M ap kenbe l jodi a, m ap fè l kite. Kounya m ap pale avè l, l ap vin di sa pa gade m, epi laj ap fini. Kòman w ye cheri? Mwen byen chouchou, e ou menm? Mwen anfòm. Ou kanpe la lontan? Anpil cheri. Ou pa nève non? Ah, m pa nève chouchou, ou konnen mwen. Ou konnen w te manke m anpil chouchou. Ou te manke m tou. Ou serye? Waw. Gade, gad fè tèt li, gade, gade, ban m al pou li. Misty! Anyen sa w vin regle la nan lari a? Kòman sa m wè w ap regle a? Depi talè a m ap swiv ou m pale ansanm avè w di oh m pa bezwen konnen epi w nan bay JP. Ki pwoblèm ou menm? Kòman ki pwoblèm mwen? M pa di w ou dwe kraze relasyon sa? Ki rezon? M pa di m ap kraze l lè w di m rezon an m ap. Epi tou pa gen sa pou di m non lè m di w rezon an. Wi, ou sipoze di m rezon an. Ou pa ka annik rete konsa pou di m ou pa vle yon relasyon, ou pa vle yon relasyon, oh poukisa la? Ebyen si w konnen l t ap bon pou ou pa t menm te bezwen vin prezante m li. Bon sista, poukisa tout pwoblèm sa yo? Relasyon sa pap bon pou ou. Ou gen dwa pa konprann sa m ap di w la jodi a, men on jou kanmenm w ap konprann li Misty. M pa pale avè w, m pale a Misty mwen menm. Bon, kilè m ap konprann relasyon sa menm? On sèl bagay m ap di w. Ou nan kay w ap nonm ou, mwen menm mwen nonm mwen.